Bondye beni nou zanmi YouTube mwen yo, mwen tounen ansanm avèk nou ankò nan yon remèd natirèl nou pral montre w fè. Ou pap bezwen anpil engredyan, 2 engredyan sèlman wap bezwen, yon grenn berejèn avèk 2 sitwon. Remèd sa ki bon pou kolestewòl avèk moun ki fè sik, yon remèd natirèl ke li ye, lap ede w anpil anpil anpil. Si w fè l pandan on mwa, aprè on mwa wal nan doktè, epi wap wè ke ou pa gen sak rele kolestewòl ankò, wap wè ou pa gen sak rele sik ankò. Nap di w pataje e abòne. Nap kòmanse ansanm avè w. Wap koupe tèt la. Epi tou wap lave berejèn nan. Lè w fin lave berejèn nan, ou pral koupe l. Ou pral koupe berejèn nan. W ap pran san, w ap gen kouto file nan men w. Kouto file. Mezanmi zanmi m yo, YouTube mwen yo pataje l. Paske w ka gen yon frè ou yon sè ki malad, k ap bwè grenn, grenn yo pa janm fè anyen pou li, e remèd natirèl sa ap retire l nan san l nèt. Sa se yon remèd natirèl ke l ye. Byen gade, byen pran san w. Ok. W ap bezwen demi lit dlo pou w kapab mete l. Rache l ti mòso. Nou byen gade zanmi YouTube mwen yo. Pataje l, pataje l, abòne, abòne, pataje l. Abòne, abòne, pataje l. Ou kapab sove plizyè moun k ap soufri avèk kolestewòl. Pataje l, pataje l, pataje l. Kounye a nou pral mete l nan demi lit dlo a. Gen demi lit dlo la, nou pral depoze l ladan l. Depoze l ladan l. Lè n fin depoze l, nou desann li avèk kouto oubyen yon kwiyè. Ou kapab peze l desann pou grenn yo kapab sòti ladan l. Pou grenn yo kapab sòti. Lè w fin ou pran l, ou mete l nan frijidè. Lè w fin ou pran l, ou mete l nan frijidè. Nan demen maten, m ap fè l nèt pou w kapab wè. Men kounya sa w ta sipoze fè, ou t ap depoze l anndan frijidè a. Men m ap fè l nèt pou w kapab wè. Nan demen si Dye vle, w ap pran paswa avèk yon bòl, ou koule l. Lè w fin koule l, lè m fini m pral mete l ladan l pou m mete nan frijidè a ankò pou demen si Dye vle pou dlo a kapab pi pwisan. Ou pran 2 sitwon an, ou koupe 2 sitwon, ou pran 2 ji, 2 gwo sitwon, ou prije ladan l. Lè w fini ou pran yon vè, yon tas, ou pran yon tas, ou bwè. Epi ou kite rès la la, ou bwè ajen, oubyen ou bwè l aswè lè w pral dòmi, oubyen ou bwè l nan granm maten. Sa fè m pa mete sitwon an ladan l, se paske m pral vide l nan po a pou m remete l nan frijidè ankò. E demen si Dye vle w ap jwenn li bon ti koulè nwa, paske grenn berejèn ak po berejèn nan, yo pral bay tout ji ke yo genyen ladan l. Kounye a la, lè w fin depoze l nan frijidè a, nan demen si Dye vle w koule l, w ap mete 2 sitwon ladan l. Lè w fin w ap pran yon tas ladan l pou w bwè nan maten. Aswè lè w pral dòmi ou pran yon tas. Sa vle di li vin 2 fwa pa jou. Nan yon mwa, si w fè yon mwa w ap bwè l, ou pral kay doktè, epi w ap wè yo pa jwenn sik nan san w ankò, y ap wè kolestewòl. Moun ki fè kolestewòl, konnen moun ki fè kolestewòl, pataje l. Moun ki fè kolestewòl, fè l pou tèt ou. Ou menm ki fè sik, ou konnen moun ki fè sik, pataje l. Ebyen se ti remèd natirèl sa m te pote pou ou jodi an. N ap retounen ankò. Pataje, pataje, abòne. Ke Bondye beni w. Tchaw!